Bonswa. Se Ginou ankò ki rantre lakay nou e pou vin pale nou kòman pou nou ka amelyore relasyon nou ak timoun yo nan kay la. E ti videyo sa, mwen fè l nan ide pou nou pou m di paran yo pou yo remèsye timoun yo lè yo rann nou yon sèvis. Si nou voye timoun yo achte yon bagay pou nou, oubyen al pran yon bagay pou nou, osito yo pote l ban nou, nou dwe di yo mèsi. Lè nou fè sa, timoun yo ap santi yo byen, y ap santi ou konprann e sèvis yo rann ou an, ou bay sèvis yo rann ou an valè. Eseye sa, l ap bon, l ap mache nan relasyon ou menm ak pitit ou lakay ou, gason kou fi. E eseye sa, l ap bon pou nou, n ap ban m rezilta. E m ap tann kòmantè nou. Dakò? Mwen prè pou m reponn tout kesyon.